Hello, bonjou tout fan YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Jodi a nou vin pale de yon bagay ke moun yo toujou ap poze kesyon de li, kisa ki fè lè yon manman li menm li ap bay ti bebe tete jiskaske li sevre ti bebe a li pa janm fòme oubyen moun sa li menm li pa janm gen règ. Ok, jodi a nou pral pale de sa. Sa se yon metòd kontraseptif ki genyen pou sig manman, ok? Metòd alètman manman ak amenore. Tèm medikal nou ka itilize lè yon fanm pa fòme apre akouchman se amenore de laktasyon oubyen amenore postpartum. Depi w ap bay tete, sitou pandan 6 premye mwa yo, ou gen 98 pousan chans pou w pa gen règ oubyen fòme e pa tonbe ansent. Men, sèl sa w dwe fè se, sèl sa w dwe fè evite se ke pandan w ap bay tete a, ou pa dwe bay bebe a lòt manje. Sa vle di ou pa dwe ba li tete a souvan, men depi l gen 6 mwa nan tete, pwoteksyon ou te genyen pou kapab evite fòme a, li diminye paske òmòn ki responsab sa nan kò a, li kòmanse ap diminye. Se sa k fè, si ou pa vle fè yon pitit rapid apre 6 mwa, pran yon planin ou ka pran nenpòt, men ou ka evite sa ki genyen estwojèn yo, paske sa kapab diminye nan kantite lèt manman an, epi se nan yon sant sante pou ou ale pou kapab pran planin nan ki ap bon pou ou. Men, si manman an li menm li pa bay tete, li ka fòme nan 6 a 8 semèn apre akouchman. Anpil fwa tou, ou ka ap bay tete, ou fòme. Ok, se sa k fè m di, li gen yon chans de 98 pousan. Pa gen anyen ke ou ap fè li 100 pousan fyab. Ok, m espere ke nou klè nan sa. Ok, se sa k fè si ou pa vle fè yon timoun rapid, apre 6 mwa, ou kapab pran yon planin, ou ka pran nenpòt, men ou ka evite sa ki genyen estwojèn yo. Men, si manman sa a, li menm li pa bay tete, li ka fòme nan 6 a 8 semèn apre akouchman. Alètman se yon metòd planin natirèl ke li menm li ye, epi ki ekonomik tou, men fòk ou ka kenbe, ok? Fòk ou ka kenbe pou konnen ke ou pa bay timoun nan manje pou 6 mwa, se tete sèlman. Paske ou pa dwe bay bebe a ni bibwon, ni lòt manje. Alètman pi bon pou bebe yo, fè sakrifis, mes amours, pou nou kapab bay bebe yo tete pandan 6 premye mwa pou pi piti yo. Nan yon lòt videyo, m pral eseye pou m kapab pale nou de avantaj alètman li menm li genyen pou bebe a ansanm avèk manman. Ok, m espere ke nou satisfè de sa ke m te vin pale a. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!